Se zanmi nou Mimi ankò ki ap pote pou nou jodi an. Jodi an pa manje non m ap fè jodi an, se yon rafrechi ke m pral fè avèk nou. Donk, rafrechi sa, m te mete l sou paj Facebook lan deja. Sou paj Remèd Lakay ki sou Facebook. M te mete li deja. M te mete tout kijan pou fè li. Men jodi an, nou pral fè li ankò sou YouTube, sou chanèl YouTube lan la, ansanm. Petèt nou ka wè kijan pou nou fè. Pa bliye, se yon bagay ki trè senp, se yon rafrechi ki trè senp, ok? Donk, nou pral fè l ansanm. Rafrechi sa a, li bon pou moun ki gen gaz, moun ki gen pòch gaz, balonman, pou moun tou, li trè bon pou moun ki fè tansyon tou. Tansyon ki wo, pa tansyon ki ba, paske l ap desann tansyon akoz li pral gen lay ladan l. Donk, rafrechi sa a se lay, militon. Oh, militon an se militon blan pou l ta ye. Ok? Men lefè ke m ap pede chache militon blan an, m pa ka jwenn li. M konn wè l nan store dèfwa, men lè m bezwen l nan, m pa ka jwenn li. Donk, twòp moun t ap mande mwen pou m te fè l pou yo. Yo t ap ekri nou sou paj Facebook lan. Donk, m ap fè l avèk militon vè lan, ok? Men ou menm si w jwenn militon blan an, militon blan an t ap pi bon paske resèt lan se avèk militon blan pou fè l, ok? Se avèk militon blan ke mwen konnen li, se avèk militon blan ke yo te aprann mwen li. Se te manman adoptif mwen ki te aprann mwen remèd sa. Donk se avèk militon blan, li te pede di m militon blan. Men lè m di l se militon vè, li di m ok, si w jwenn militon vè lan, petèt si w pa jwenn blan an menm, men se blan ki bon. Donk mwen menm lefè ke m pa jwenn blan an, militon blan an, donk mwen ap itilize militon vè lan. Ou menm, lè w ap fè l pou tèt pa w, ou ka toujou itilize militon blan, achte militon blan. Si w pa jwenn militon blan, ou ka fè li avèk militon sa tou, ki se militon vè lan, si w pa jwenn militon blan. Ok? Ok. Se militon, lay vyolèt, epi jiwof. Ok? Alright. Pral lave militon. Ok, m lave ni militon an, ni lay lan, m lave tout, paske se nan yon rafrechi m pral mete yo. M ap bezwen rafrechi an pou mwen bwè. Donk, fòk mwen fè anpil prekosyon, anpil atansyon, ok? Ok, so, nou prale itilize lay la avan. Gade kijan m ap fè li. Yon rafrechi ki trè senp, ok? W ap bezwen tout sa yo pou mete nan rafrechi. Tout po lay lan, w ap bezwen pou mete l nan rafrechi an. Bezwen yo, pa jete yo. Pa gen anyen ki pou jete la menm. Tout sa ki la yo, w ap bezwen yo. Ok? W ap kale lay ou. M kale lay. Si te pile m t ap pile la, m t ap gentan dekale wonn tout wi. Men kounye a la, imajine w m pral pran tout tan sa nan yon grenn lay. Pa vle kale. Men n ap degaje nou kanmenm, timoun. Nou konnen lavi a se pasyans. Si w pa gen pasyans, ou p ap ateri nan anyen, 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 anyen. Ok. Pa bliye pandan w ap gade m nan, si w poko peze bouton, ti bouton wouj lan ki make abòne an, pou w abòne chanèl lan. Pa bliye al fè sa kounye a la, paske se la nou pral sanse jwenn tout demonstrasyon yo. Tout demonstrasyon remèd yo. Majorite remèd ke m poste sou paj Remèd Lakay sou Facebook. N ap vin jwenn yo tout nèt la. Ok. Pou nou konnen kijan nou fè yo, paske pi gwo kesyon nou, se. Kòman pou fè li, kòman pou fè li, kòman pou fè li. Ok, nou konnen gen de moun, menm si w ba yo eksplikasyon, yo pa twò abil nan pran eksplikasyon, se yon ti jan Sentoma, fò yo wè. Ok. Donk, m te jije ke li nesesè pou nou fè li ansanm, pou nou fè remèd la ansanm. Pou m fè l avèk nou, se pa manje sèlman, jan m te di nou, se pa manje sèlman m ap fè sou paj lan, sou chanèl lan avèk nou. Se nòmal, lè m ap fè ti manje mwen, m pataje l avè nou, gen nan nou ki renmen sa. Donk, men remèd yo tou, ki trè enpòtan, nou konprann? Donk, m ap fè remèd la avèk nou, pou nou ka bagay, ok? Alright, jan n ap gade an la, se lay lan m ap kale. W ap kale lay lan, men pa bliye ke w ap bezwen po lay lan, pa jete l. Pa gen anyen la ki pou jete, ok? Pa gen anyen, anyen la ki pou jete. Wè, nou wè menm sa, wè? Tout prale nan rafrechi an, se sa k fè ke mwen te lave yo avan, lave yo byen lave, paske se yon rafrechi ou pral fè, paske dlo a ou pral bwè li, se li ou pral bwè pou tout jounen an. Ou konprann? Donk, fò lave bagay yo pwòp pou ou pa mete bakteri a nan dlo a san ke ou pa rann kont, ok? Ok, èske gen ankò? Oh, gen yon dènye grenn. Ok. Alright. So, sa se dlo a. Sa se, mwen mete po an demi paske konnen m pral mete engredyan ladan li. M pa vle ke pou m ta mete twòp bagay pou dlo an depase. Donk, mwen mete po an apeprè demi pou m ka mete bagay yo ladan. Sa se lay lan ke mwen pral mete. A mete lay la anvan. Ok, mwen mete lay la anvan. Kounye a la, mwen fin mete lay lan. Kounye a, m pral mete po lay yo. Pa bliye m te di nou w ap bezwen ni lay lan ni po lay lan. Ok? Ok. Kounye a la, se militon an. Pa bliye m di nou si nou jwenn militon blan. Si ou ta jwenn militon blan, l ap ankò pi bon, pi bon, pi bon, pi bon. Mwen menm, le fè ke m pa ka jwenn militon blan, se trè rarman ke zye m tonbe sou li. Men m te bezwen fè demonstrasyon avèk nou. Mwen oblije fè l avèk militon vè. Menm si sa tou, menm tou si ou ta bezwen fè rafrechi sa pou bwè, ou pa jwenn militon blan, ou ka toujou itilize militon vè lan, ki p ap deranje, men militon blan an t ap pi bon, paske se konsa ke mwen te konnen, se konsa ke yo te aprann mwen li, ok? Sa se militon an, ah, ok. Ou pa gen anyen ou pral fè nan militon an, ok? Wè? M koupe l an 4 mòso, m te ka fann li toujou. Men po m nan pa yon gwo po, se yon ti po piti li ye, donk m ap ajoute militon an. Kounye a m ka ajoute ti dlo toujou. Ok. N ap gade la, militon an ladan, lay la la, epi po lay la monte anlè, paske nou konnen li lejè, li monte anlè. Donk, kounye a nou pral ajoute jiwòf la. Yon ti ponyen jiwòf. Sa sifi. Nou wè, nou ka wè. Yon ti ponyen jiwòf. Lave l. M itilize dlo nan senk mwen pou m bwè, paske mwen mete filtè nan senk lan. So, se li menm ke m itilize pou m bwè, ok? Donk, m pral mete jiwòf lan. Nou wè? Ok, nou wè? Ok. Se konsa, sa se yon rafrechi ke w fè. Rafrechi sa, la fè w pete anpil. M bliye m pa t di nou sa. Rafrechi sa ap fè w pete anpil. Si w konnen w gen yon mari ki pa renmen w pete sou li, pa fè l pandan l la, fè l lè l pa la. Paske toutotan w ap bwè l, se toutotan w ap pete. L ap fè w pete anpil anpil. L ap fè w pete pou tout jounen an. Si w konnen w pral nan yon travay, ou konnen w pa ka pete sou moun, pa pete, pa pran l, paske l ap fè w pete anpil, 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 anpil. Al eseye fè rafrechi sa a, li trè, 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 trè bon timoun, li trè, trè bon pou sante nou. Li bon anpil pou tansyon, moun ki fè tansyon wo, rafrechi sa a ap ede w. Si w kwè m manti, al fè esè an. Jodi an la, fè ti rafrechi w. Fè li nan aswè anvan w dòmi, epi mete l nan frijidè ou, epi demen maten, ou ka fè tout jounen an nèt ap bwè l. Kounye a la, se aswè m fè l lan. So, demen si Dye ve, m ap ka jwenn li pou mwen bwè pandan tout jounen an, byen ke l ap fè m pete, men demen m off. So, se jou off mwen m fè l paske m konnen li pral fè m pete anpil. Donk, se konsa. Ok? Se jan, se m ap redi sa ankò, se militon blan. Sa se pa militon blan. M pa jwenn militon blan, m itilize vè lan, men se militon blan. Lay epi jiwòf. Lay lan w ap kale li, w ap itilize ni lay lan ni po a. Jan nou sot wè m te fè, jan nou sot wè m fè nan demonstrasyon an. Donk se konsa, se trè senp, se konsa. Yon rafrechi ki ap ede w anpil, anpil, anpil pou anpil maladi, men espesyalman pou moun ki gen gaz, balonman, moun ki gen pwoblèm estoma, kòmsi pa asid non, bil ki toujou santi yon ti dlo si sou lestoma l, oubyen ki toujou balonnen, lè l manje yon bagay li anvi gonfle. Donk sa ap ede w anpil, rafrechi sa ap ede w anpil, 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 anpil. L ap fè w pete, l ap fè w pete anpil, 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 anpil tou. E lè w fin fè rafrechi sa, gade, nan demen si Dye w ap santi w lejè, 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 lejè. Ok? E pa bliye tou moun ki fè tansyon, moun ki soufri tansyon ki toujou wo, moun ki gen tansyon yo ki toujou wo, rafrechi an ap ede w anpil avèk tout militon an, y ap ede w anpil, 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 anpil. Sa ap ede w anpil. Se yon remèd ki trè bon, ke mwen itilize deja, ke mwen eseye fè deja, ki trè bon e ki ede m anpil. Donk, mwen pataje l avèk nou. Epi, ou menm tou, si w vle w ka pataje l avèk yon moun, pandan ke w ap share li, w ap share videyo sa sou paj ou, petèt yon zanmi w ka wè, ou di mwens ou m pa konnen, rele yon zanmi w vin gade, vin vizite paj Remèd Lakay sou chanèl nou, sou chanèl nou YouTube. E anplis ou ka jwenn li sou Facebook tou. Donk, mèsi, se tou, se tou pou jodi an. Mèsi paske w t ap gade nou. Mèsi paske ou pral abòne, ou pral abòne chanèl lan. Pa bliye peze ti bouton wouj lan ki make subscribe lan, ou di mwens abòne an, pou nou. Se konsa ke w ap ban nou plis ankourajman pou nou pataje remèd natirèl avèk ou ki trè trè enpòtan, m panse ki trè trè enpòtan e k ap enpòtan pou ou. Donk, mèsi anpil paske w t ap gade. Pa bliye se te zanmi nou Mimi ki te avèk ou, ki t ap prezante w ti rafrechi sa ki fèt avèk militon, lay epi jiwòf. Donk, mèsi bokou. Mèsi paske w t ap gade m. Bye bye, à la prochaine.